Wou! Rive. Sa w gen la, nèg? Wou! Sa w gen? Yon chen, yon chen, nèg, i sot manke mòde m la, nèg. Si m pa kouri la, men. Chen an gen rezon, e bon nèg nou sanble, kòman yo pa kouri la? Ah, monchè, ou toujou anmède m. Ouf! Ban m di w, ou t ap pale pou kay fè kouri dèyè w la. Enhen, m t ap pase tou pre la. E pa de chen yo k anba, gon chen blanch nan yo, chen tèlman oran nèg la. M sezi. Mwen k ap tchwe youn nan yo nèg. Ouf! Ou wè keke, ou wè m pa lo men, m pa lo. Chak ti medam yo pase la, ou anmède yo. Ou wè m konnen yo gon frè, yo gon frè men, misye depi men la kraze wi nèg. Bon frè, moun dò, se sa k wap rale kò w, yo gon frè. Ou pa anmède yo tou? Yo men gade. O pipi la men, ok, men gade si m ka lage la, gade m. Fè vit m ap tann ou, pa la, depi yo pase ankò, m anmède yo tou bro. Ebyen ok, tann mwen la m ap vini. Yo papa, sa w ap fè la papa? Se ou menm ki konn ap anmède medam yo lè y ap pase la bro. Oh, Nounous! Kot misye gen afè la mesye? Yo ap kouche atè a la banm 50 push up papa. Ah ou pa wè mwen gen yon bagay la yo. Wi bro, dan fè wi. Yeah. Ah ban mwen papa. Banm kilbit ou la papa. Ma ba w 30 pito. Ah monchè 50 m mande w wi papa. Dan fè wi. M poko rive nan 50 la. Met pran sou w la wi je. Oh. Anvan m bat ou ret nan senti la. Ah mwen. Kouche, kouche. Oh oh! Byen ban mwen, byen bat yo, byen bat yo. Leve. Sispann respekte men. Demako.